Mort avec Christ, une mort volontaire. Je vis au ciel déjà sur cette terre. En attendant son glorieux retour, je suis gardé par lui de jour en jour. Hey, bonswa tout moun, sa kap fèt, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a, mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi a, se pou les adorateurs, les adoratrices. Videyo mwen pote pou nou jodi a, se ki diferan chante ou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten. Piske nou konnen deja yon sèvis dimanch maten pa sipoze menm jan avèk yon sèvis dimanch swa. Rezon ki fè yon sèvis dimanch maten sipoze diferan de sèvis dimanch swa lan, yon sèvis dimanch maten, se yon sèvis dadorasyon. Se yon sèvis ki slow. Epi, sèvis dimanch swa lan li menm se yon sèvis de louwanj, yon sèvis ki ge. Donk, nou pral wè ansanm avèk mwen ki diferan chante nou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten. Jis avan menm ke nou kòmanse ansanm avèk videyo a, n ap kite w ansanm avèk entwodiksyon an, epi n ap retounen ankò. Ok, mes amours, mwen retounen ankò. Premye chante ou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten ki se yon sèvis dadorasyon, se nimewo 19, fransè, Chant d'espérance. Tout chante ke mwen pral prezante nou yo la, mwen pap gen chans chante tout, men m ap sèlman chante yon kouplè nan chak. Jis mwen pa vle pou videyo an twò long, ok? Nimewo 19, fransè, Chant d'espérance, ann al wè ansanm avèk mwen kisa li di. Le nom de Jésus est si doux. Le Dieu des âmes le courroux, il nous appelle au rendez-vous, précieux nom de Jésus. Ok, sa se premye chan ou kapab chante nan Chant d'espérance. Dezyèm chan nou pral wè an se nimewo 2 fransè, Chant d'espérance. Li di konsa. Grand Dieu, nous te bénissons, nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Ok, sa se dezyèm chan nan Chant d'espérance nou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten. Twazyèm chan ou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten se 96 fransè Chant d'espérance. Donk, ann nou al wè l ansanm avèk mwen, ok? 96 Chant d'espérance. Bon Sauveur, berger fidèle, garde-nous par ton amour et que ta main paternelle nous conduise chaque jour. Sa se twazyèm chan nou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten, ok? Katriyèm chan nou pral wè ansanm avèk mwen se 183 fransè Chant d'espérance. Ann al wè ansanm avèk mwen kisa 183 fransè Chant d'espérance li menm li di. Ok, 183 fransè Chant d'espérance li di konsa. Mort avec Christ d'une mort volontaire, je vis au ciel déjà sur cette terre. En attendant son glorieux retour, je suis gardé par lui de jour en jour. Chante sa, mwen tèlman renmen l, m ap tou pwofite chante refren an pou nou. Refren an di konsa: Jour après jour, gardé par ton amour, jour après jour, à l'abri de ton aile, c'est le repos et la vie éternelle. Je t'appartiens, ô Sauveur, pour toujours. Ok, sa se katriyèm chan. Senkyèm chan ke nou pral wè ke nou kapab chante nan yon sèvis dadorasyon dimanch maten ki se 18 fransè, Chant d'espérance. Ann al wè ansanm avèk mwen 18 fransè, Chant d'espérance. 18 fransè, Chant d'espérance, li di konsa: Je l'ai trouvé. Je l'ai trouvé, le bonheur ineffable. Je suis sauvé, je suis sauvé, oh joie inexprimable. Ok, sa se senkyèm chante ke nou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten. Sizyèm chante ke ou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten, ki se yon sèvis d'adorasyon, se nimewo 23 fransè Chant d'Espérance. Li di konsa, Béni soit le jour où j'ai fait choix de Jésus pour maître. Je veux célébrer le bienfait qui vient de m'apparaître. Sa se sizyèm chan ke nou kapab chante nan yon sèvis dimanch maten. Ok, donk, mes chéris, mes amours m yo, se tout sa mwen te pote pou nou. Si nou ta renmen wè ki diferan chante ou kapab chante nan yon sèvis dimanch swa ki se yon sèvis de louwanj, ki se yon sèvis ki pi ge ke sèvis dimanch maten an, m ap mande w tanpri pataje videyo sa, fè videyo sa rive pou pi piti ansanm avèk 200 view. M pa mande anpil mezanmi, m mande sèlman 200 view. M ap mande w tanpri, chak videyo ke mwen poste, depi li rive sou ou, pataje li pou mwen silvouplè. Pataje l ansanm avèk yon fanmi w, yon zanmi w, pou kapab vini grandi chanèl sa silvouplè. Mwen priye nou an gras, pataje videyo an, e si toutfwa ou ap tann next videyo an, pataje li. Si mwen pa jwenn kantite views mwen bezwen sou videyo an, mwen pap ka poste dezyèm pati a, ok. Donk, mes chéris, se tout sa mwen te pote pou nou jodi a. M espere ke nou tout te enjoy. E m ap mande w tanpri, kite yon kòmantè pou mwen, pataje videyo a, fè mwen kado yon pous. Deja mwen di yon gran mèsi avèk chak de nou menm ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo m yo e kontinye gade yo. Mèsi anpil, se la mwen mete fen ansanm avèk videyo a. Mwen espere wè nou ankò nan yon pwochen videyo. Bye bye.